Priyè nou. E lan non manm legliz la, kote yon malfèktè yo voye vin dirije legliz la ki kraze legliz la plat ki se Pè Pyè Ogis. Tout manm legliz la mande pou achidyak la di yon mo pou yo retire Pè Pyè Ogis rapid, prese, prese. E nou kadnase, legliz la kadnase jiskaske pou yo leve Pè Pyè, nou pap kite l rantre anndan legliz la. Jodi dimanch lan, li vin fè mès, li pa ka rantre, tout moun rete deyò nèt, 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 nèt. E nou mande rapid vit pou yo retire pè a pou lekòl la pa sibi yon echèk paske si yo pa retire pè Pyè lekòl nan legliz la, lekòl la ap mal fonksyone. Sak pase? Sak pase menm ki fè nou kont li konsa? Ok, misye kraze legliz depi lè tranbleman de tè legliz kraze, li legliz la pa gen koral, e pa gen lajenès, moun pa vin legliz ankò, legliz la rete an malpwòpte nèt, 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 pa gen anyen ki fèt. Ou se fidèl legliz la? Wi, m se fidèl legliz la. Konbyen ane ou gen depi w ap mache legliz sa? M gen 10 lane m ap mache anndan legliz la. Pitit mwen anndan legliz, madanm mwen anndan legliz, m marye anndan legliz la. E m se linik moun tou ki t ap preche Pè Pyè pou m di Pè Pyè, wout l ap pran an pa bon. Chak lè nou mande l reyinyon li pa janm vle. Jodi a, fidèl legliz la, manm legliz la, nou pa kapab ankò. E m gen yon sitwayen ki avè m, yon jèn gason ki t anndan legliz la, kote l t ap mande inyon anndan legliz la, yo mete l deyò nan legliz la. Tout sa k ap fèt, men li, men li, men li, men bò kote m la, men bò kote m la, misye rele Dènne, misye rele Dènne, ya, li rele Dènne, men annatandan, e nou bloke legliz la la, pou jiskaske achidyak legliz la di yon mo lan sa, e nou p ap kite pòt legliz la ouvè san ke yo pa voye Pè Pyè ale. E w ap gade dè imaj ki ladan l, dè imaj nou genyen, epi anpil bagay ki ekri ladan l, ou konprann? Anpil bagay ki ekri ladan l, menm, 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 menm machin legliz aktyèlman, jiska mentnan nou pa ka wè l, ki lan men l, nou pa ka wè l, ou konprann? Sa n pa ka wè a? Menm machin legliz la ki se yon pikòp, e yon pikòp, yon Toyota Hilux, nou pa ka wè l jiska mentnan, li pa ka janm di n anyen de li, ou konprann? Li gen 3 zan depi l deyò, aktyèlman nou menm, nou menm manm legliz la, Nou mande rapid, rapid, achidyak Lozama, wè, pou rapid, pou se sovè pou yo retire pè sa rapid, vit, vit, e pou sa tou chak dimanch n ap la. Chak dimanch, dimanch. Chak dimanch n ap la, jiskaske misye ale. E tou, li p ap gen aksè pou l rantre anndan legliz la. E jodi a se anndan lekòl la li kouri al kache, e n ap mande fè sa rapid paske lekòl la pa legliz. E kadna sa nou wè la, kiyès ki mete kadna sa? E kadna sa, se manm legliz la. Manm legliz la ki mete kadna sa. Manm legliz la. Se pa yon sèl moun ki mete l, se manm legliz la ki mete l. Jodi a la, li pa ka rantre legliz la. Jodi a nou konbyen ki t ap bare pè a la? A nou pi anpil, anpil manm legliz la. Anpil, anpil. Tout moun yo gentan ale, nou te la nou t ap swiv li, kisa l t ap fè, si l t ap fè l nan la, si l t ap fè l nan lekòl, li pa kapab. Tout moun, nou tout met deyò a, pou jiskaske l ale. Aktyèlman la se mennen yo mennen l ale. E mennen yon moun ki pase pa anba l fè mennen l ale. E sove yo sove ap pè a. E sove yo sove ap pè a. Paske sa l ap fè anndan legliz la ki pa bon, nou revòlte. Nou p ap kraze, nou p ap brize, nou mande chanjman Pè Ogis prese, prese. Mèsi. Ah ah yo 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 moun okay moun okay sa kap fèt cheri tout moun konn okay se dezyèm vil mwen nap tann tout moun okay 22 out nan okay Délice pou nou vin fon bèl fèt ak Trouble Boy Hitmaker tout gran plantè tout gran plantèz nap tann tout moun nan okay Délice 22 out all black sa vle di tou nwa nap tou fon chanpyona epi nou tou gen yon tounwa ou konn sam di w lan. Salye tout kominote Kayèn nan, espesyalman lajenès ki ap chita pale jodi an sou koze peyi, sou zafè politik, kòman yo menm yo ka enplike yo vrèman nan sosyete a pou kapab gen yon chanjman pozitif. E de ce fait, Onè Ayiti ki se Òganizasyon dè Nouvèl Zeli Ini de la Repiblik Dayiti, ansanm avèk plizyè lòt estrikti de jèn nan vil la, nou kolabore ansanm pou nou kapab rann jounen sa a vrèman memorab, yon jounen kote ke tout moun, tout jèn kapab pran konsyans de enpòtans yo, kisa ke yo menm yo kapab pote kòm apò yo, swa entèlektyèl, kenpòt, pou yo kapab ede, men de fason pozitiv, m peze sou sa, pou yo kapab ede vrèman peyi a avanse pou yon lòt van, yon van chanjman ki vrèman kapab montre ke jenès la li menm li di wi, li vle enplike l tout bon vre nan sa ki ap fèt nan zafè peyi l. Fò m di ke Onè Ayiti se yon òganizasyon ki nasyonal, men nou menm nou prezide l de fason depatmantal nan Sid la. Non pa mwen se Fatima Frances Richard ki se prezidant lan pou le Sud. Nou genyen 3 entèvenan ki ap akse sou tèm ODD yo, kote ke jèn sa yo, yo menm, yo kapab pwize de tout sa ke enfòmasyon, de tout sa ke yo pa t konnen oubyen yo te konnen deja, pou kapab chita an atelye, se pral yon travay d'atelier bien sûr, aprè prezantasyon yo, donk pou yo kapab chita, pou yo reflechi pi byen, pou yo kapab kreye de pwojè ki ap itil a devlopman kominote a. Konbyen jèn nou gen avèk nou ototal jodi a la? Bon, nou te prevwa yon santèn de jèn, men malerezman, nou pa si ke nou gen yon santèn de jèn nan sal la, men kanmenm kantite an li satisfezan. Mèsi. Nou se jenès, nou dwe kenbe fò, nou dwe kenbe djanm nan tout sa ki ap fèt nan zafè peyi nou, nou dwe montre ke nou menm nou mete pye nou atè pou nou di konsa wi, lajenès li bèl e byen egziste, lajenès se pa fè tèt cho, lajenès se reflechi pou yon demen miyò. Sa ke nou gen pou nou reyalize. Nou pa pral wè kote bon, kote pozitif ki nan 17 endikatè objektif devlopman dirab yo. Men n ap wè de preferans kote negatif yo, epi kounye a nou pral transfòme kote negatif yo an pozitif pou nou fè sosyete nou an, pou fè kominote nou an evolye. Se si ke gen de tèm nou menm nou pral ba ou, nou pral fè de gwoup de travay, paske nou pral, se yon atelye li ye, nou pral fè de gwoup de travay pa rapò a kantite moun ki la, n ap wè ki konbyen gwoup nou pral fè. E chak gwoup sa yo, yo pral genyen yon tèm diferan e pa rapò avèk objektif devlopman dirab lan pou yo travay sou yo, pou yo emèt ide yo, pou yo di men kòman yo ka transfòme tèl bagay. Donk anfèt, se konsa nou pral ansanm la, se si ke nou pral prezante slide yo, men n ap fè sa le pli rapid ke posib paske lè an li pa pou nou ankò. Se a 2 zè yo dwe fini e se si ke nou menm, e si nou ta pran. N ap pran jan l ye an, e nou dòmi a 3 zè 45 maten an, paske kapital nou tout lannuit n ap fè n fè chanjman pou nou te ka vin la. Donk, kote m chita la, si w wè m fè yon ti kabicha, pa repwoche m, paske a 3 zè 45 nou resi fèmen. Donk, an gwo, e jan nou wè l lan, mwen se Edouard Sévère. Se mwen menm ki pral gen pou akonpanye nou sou premye prezantasyon an. E mwen pa moun Okay. Men pou depi dat mwen Okay, wi mwen eyan dwa Okay. E m ta menm kandida Okay, paske m etidye Okay, m fèk avoka Mòpo a. Se yon siyati ki genyen, ki ban m, ki fè m tounen eyan dwa. E m gen anpil zanmi kounye a Okay. Avèk tout entèvenan. Jodi an se yon jou toutafè espesyal pou jèn yo, sitou nan depatman nou, nan peyi Dayiti, depatman Sid, kote ke komisyon Sid Onè Ayiti, ki vle di Onè Ayiti se Organisation des Nouvelles Élites Unies de la République d'Haïti. Nou gen tout plezi pou n akeyi diferan estrikti de jèn nan depatman pou nou kapab senbolikman make jounen sa atravè yon atelye de fòmasyon kote jèn yo menm yo pral reflechi de fason sosyo-politik, ann di l konsa, sou sa ki gen pou wè ak koze peyi nou, paske nou se jèn, nou tout enplike. Se vre jounen sa a li enpòtan pou nou, men an menm tan nou menm tou, nou dwe anrichi konesans nou pou nou kapab poze plis aksyon pozitiv. Donk nan sans sa nou menm, nou fè le devwa avèk tout ekip nou ki nan Onè Ayiti. Nou te gen sekretè lan Junior Jean Pierre ki sot ban nou lapawòl. Nou genyen answit ki avè nou James Jameson Cadet alò ki se responsab pwojè pou Onè Ayiti. Nou gen ankò yon lòt responsab pwojè ankò, wè chita la, li ak kas nan zòrèy li ki se Régis Moïse. Donk nou se tout yon ekip ki ap travay pou pèmèt ke gon chanjman, se pa yon òganizasyon benevòl. Se yon òganizasyon k ap ofri opòtinite dantreprè e an rekonpans, nou renouvle virtyèl. E dòt opòtinite ankò. E mwen envite nou, se yon jèn òganizasyon li ye pou le département du Sud, men li deja nasyonal, vle di ke li a Pòtoprens syèj li ye. Prezidan nasyonal la se Redens Gervilus. Donk ki ban nou manda nou menm kòm prezidan pou nou kapab fè boujonnen nan depatman Sid la. E jan mwen di nou an, se yon òganizasyon ki pa benevòl, mwen ensiste sou li, li a karaktè sosyopolitik e ekonomik. Donk, mwen di nou deja, bòn ekout e pran nòt, pa ezite poze kesyon. M panse ke entèvenan nou yo ki la, se sa yo konnen yo pral pataje ansanm avè nou. Pa ezite si nou pa konprann pou nou poze kesyon e pa ezite tou si nou gen yon entansyon de pwojè, Onè Ayiti ap di nou byenvini paske se youn nan òganizasyon ki pèmèt ke pwojè pase atravè lè ministè pou nou menm pou nou kapab travay pou jenès la sitou e poukwa pa le peyi Dayiti. Mèsi byen. Merci à la présidente Fatima Princesse Richard e ki sot fè yon bèl prezantasyon de òganizasyon sa e an menm tan yon miz an kontèks e de aktivite sa ke nou ye jodi a. E bon, e mwen toujou di sa, e depi ke se jèn nou ye, kèlkeswa jan sa ye, donk ou aple a bay kontribisyon pa w, ou aple a enplike w. Ou pa vle enplike w de, alò, volontèman, natirèlman, lanati ap fòse w enplike w. Ke l'on veuille ou non, ke w dakò, ke w pa dakò, ou pa ka fwi pou responsablite w antanke jèn. Donk, nan sans sa, Onè Ayiti, se, ki se Òganizasyon Nouvèl e Ini de la Repiblik Dayiti, te estime ke jodi a la, nan kad selebrasyon Jounen Entènasyonal de la Jenès sa, pou ke l kapab vin envite jèn sa yo, ki, malgre tou, asepte rete pou goumen, jan nou konn di deyò a nan slogan lari a, se kanpe goumen ke l ye, menm sa k ap travay yo tou, y ap al goumen lòt bò a, tande. Sa vle di nou menm ki pa pral oubyen ki poko ale, donk batay la fòk li kontinye. Donk tèm jodi a se les jeunes peuvent-ils être des véritables acteurs efficaces de changement dans leur communauté en rapport aux ennemis mondiaux dans le contexte sociopolitique actuel en Haïti? Donk m panse ke se yon tèm ki trè rich men ki trè vas, epi konferansye nou yo pral genyen pou ke yo kapab mennen nou anndan vant tèm sa a.